ye, hein? Sa w gen la, pa m. Bon, mwen gen anpil wi. Ki pwoblèm ou gen la? Mwen travay, mwen rive, patwon di m, e li p ap ka kontinye ansanm. Kòman sa, patwon di w p ap ka kontinye ansanm avè w kounye a? Bon. Piske l kanpe. Li kanpe, kòman l fè kanpe? Poukisa l kanpe la? M pa konnen. Epi bon, ou sot travay patwon an kanpe w epi w vin la, sa w vin fè la? M vin lakay mwen cheri. Ou vin lakay ou ki bò? Kòman se pa dewa pou ou w ap fè pou vin lakay ou? Kòman sa? Bon, ban m al pran trad ou yo pou ou. Fè m konprann ou non. Sa w ap di konsa? E deyò m di w fout ou, ou pa konn ou pa nan travay, kòman w fè jere m? Kòman w fè okipe m? An, sa vle di nou te ansanm pandan m t ap travay, si m pa nan travay ankò, nou pa ka ansanm, pa vre? Non, nou pa ka ansanm paske ou p ap travay. Kòman w fè jere m? Kòman w fè pou ban m manje, pou m abiye tout bagay? Pa di m ou serye non. Kòman w fè pa serye a? Patwon lan kanpe w nan travay la, kòman w fè pou okipe m? W ap vin plen kwen la, ou panse m ap gen yon la senpman vin chita la tout jounen? Talè w pral konn si m serye, m ap antre anndan m al pran ti grenn rad mwen yo pou ou. Kòman sa? E lè w ban m rad yo, kote m pwale? Pou chèche wout ou, pou chèche lòt kote pou rete cheri oh. Men e sèl ti grenn rad sa w te gen la, men pran rad sa. Ah! Sa vle di w mete m deyò, menm rad ou pa menm ban mwen? Oh, sa w chita la w ap fè? Leve soti, soti. Ann ale. Ok. Moun nan pèdi djòb li, li pèdi travay li, kounya li pèdi tan li vin la, li te deja konnen m pa t ap resevwa l. Oh oh. Valè nèg ki te bezwen l yo pa t ka jwenn li kounya pou grimas sa panse l te pèdi travay li paske l ta pral ret avè l. Li t ap ri. Bon m al pran telefòn nan m fè kèk apèl papa. Jenòm sa n ap gade la, non pa l se Ymex. M kwè ke si n te kòmanse gade videyo a depi okòmansman, nou konn pou ki rezon ki koz li nan lari a. Waw! Misye se yon moun ki travay di. Jounen jodi a l nan lari. Li pa merite sa. An nou swiv kisa k pral pase. Demwazèl sa k ap vini nan direksyon Ymex lan, non pa l se Milouse. Li salye Ymex. Pandan m ap pase la, m voye je m wè w chita, ou tris, epi m wè tèt ou atè. Sa w gen menm? Alò m pa gen anyen non, m jis fè yon ti chita. Jan m ap gade w la la, ou si ou pa gen anyen? Bon, kòm ou tenas ou vle konnen. Pa gen pwoblèm, m ap eksplike w. Ok, sa p ap deranje w si m ta fè yon ti chita bò kote w la? Ta di m kèk. Chita. Alò, m gen madanm mwen, nou gen plizyè ane n ap viv ansanm. Nou gen timoun ansanm toutafè. Men m te nan yon travay. Pandan maten an, m leve m al travay. Epi lè m rive, patwon an di m li p ap ka kontinye ansanm avè m. E li revoke m. Lè m mande l poukisa, li di m sa pèsonèl, e li pa ban m rezon an. Bon, se lakay la m te genyen, m oblije retounen lakay. Bon, lè m rive lakay la, m ap pataje sa ansanm avèk madanm mwen. Bon, san reflechi, madanm nan di m, poukisa patwon an revoke w pa tou rete deyò? Si yo revoke w, mwen m revoke w tou. Sa vle di, menm kote a san reflechi, e li tou pran ti rad mwen ban mwen. Bon, menm rad mwen li pa ban mwen tou. Epi l mete m deyò nan kay la. Ou si e poutèt sa madanm ou mete w deyò? Paske jan m ap gade mesye yo deyò a, epi ou gen dwa wè, ou gen dwa gen lòt fanm, ou pa bay l atansyon nan kay la, ou pa tankou bay ansanm ak fanm yo deyò, men m pa fin kwè e poutèt sa mete w deyò. Mwen renmen madanm mwen anpil, m pa kwè m ta pral fè yon bagay ki te ka deranje l jis pou l ta rive mete m deyò. Alò, kòm li di m se poutèt yo revoke m nan travay la m pa gen djòb, se poutèt sa l mete m deyò. M oblije pran lari a. Enben, bon, si se pou sa l pran w li mete w deyò, bon, M pa ba li rezon, men kòm m pa konnen bagay la byen, m pa konnen tèt li avèk pye l, men m wè ti rad ou nan men w. Men omwen w ta mete l nan valiz paske w gon valiz nan men w. Bon, m pa konn si sa ap deranje w si w al nan klas la. Paske m ap viv nan kay mwen pou kont mwen, m se yon selibatè. M panse w ap jwenn tout sa w gen bezwen nan kay la. W ap alèz paske ou pa gen moun k ap nwi w. M pa konn si sa ap deranje w. Ou si w ap viv pou kont ou? Men wi, poukisa m ta oblije ban mwen? Alò, anpil fwa medam yo konn pa seryez. Yo konn gen mari lakay epi yo di y ap viv pou kont yo. E pran yon moun mennen nan kay la epi aprè w tande pòt frape, mari yo rantre. Mwen m se yon moun ki deja nan pwoblèm li deja, m pa vle plis pwoblèm. Si m te vle ba w pwoblèm, m pa t ap di w m selibatè epi e li menm de menm pou ou, ou di madanm ou mete w deyò poutèt fè ti travay. Li gen dwa pa menm sa menm. Men se mwen vle ede w nan ka sa a. M pa konnen paske depi maten m ap travay m nan lari, m pa konnen si w asepte pou an ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap mete rad yo nan valiz la pou mwen. Dakò. Ok, chéri. Ok, ou konnen, e jan m te di w la, nan lari a, m ap viv pou kont mwen, m pa gen okenn moun la. Bon, m pa gen tan m al travay chak jou. E w ap bezwen moun ki pou fè manje pou ou, lave pou ou, paske m pa gen tan. Tout sa yo ladan paske al travay m pa gen tan. M panse l t ap posib si nou pran yon moun ki pou travay la paske tout sa w bezwen li ka ede w ladan. E m te jwenn yon demwazèl nan lari a ki t ap chache travay, li te kwaze ansanm avè m, li te di si m pa gen travay pou li, se la ladrès lakay mwen. M panse talè l ap vin la, sa w panse m ta ka tou ba l travay la paske m bezwen yon moun. Bon, m panse l ap enpòtan parapò si ke w ap travay e w p ap gen tan vrèman pou ta fè manje, pou ta lave. Si w ta pran l pou travay konsa, li ta ede nou. Ebyen pa gen pwoblèm non. Bon, kilè l ap vin la menm? M panse talè l vin la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm kay pou mwen. M al fè yon ti repoze. Pa gen pwoblèm. Ale, n ale pou n ka mete valiz la. Bonswa madam. Eskize m wi, m ap rele mari m nan pou m ka pale. Dakò madam. Cheri! Cheri! Baby! Moun nan vini wi. Ebyen ok, m ap vini. Dakò. Cheri, sa w gen la pou mwen? pwoblèm, menm moun ki te mande m travay la wi. Non, m pa gen anyen non boo. Eskize, gade anndan. Anba zòrye a, w ap wè gen yon anvlòp. Pran l pote pou mwen, silvouplè. E ou menm, sa w vin fè la? Sa k rele w la, sa w vin regle? Kòman w konn sa travay lakay mwen an? An, ou te kite m, epi kounye a w ap chache travay? Sa w vin di m la, e pa blag m t ap fè avè w? Kòman blag la? E blag m t ap fè avè w? E kounye a w ap fè blag? An, pandan w te ban m de ti grenn rad yo ou te mete m deyò a, e blag ou t ap fè avè m? E blag m t ap fè avè w, cheri, jis, e gade m t ap gade kote w te Ou wè lavi a, lavi a gen revè, tande. Kounye a ou te mete m deyò, men kounye a e lakay mwen ou vin deyò, sa pa gen pwoblèm. E m voye madanm mwen al dèyè anvlòp la, m pral ba w 10 000 dola. Ou pral ban m 10 000 dola, e timoun yo, e timoun yo, pou okipe timoun yo. Blag m t ap fè ansanm avè w an, ou te deja genyen tout lòt travay la ou te deja genyen. Ah, tout sa w te fin fè a se blag ou t ap fè? Pa gen anyen non, madanm. Pa gen anyen non, cheri. Pa gen anyen non, bebe. Non, men depi anndan m ap vini, mwen n ap fè diskisyon. Ou rekonèt li? Ex madanm mwen. Se li menm ki te mete m deyò la. Ki kote ex madanm w ap di a? M pa te janm kite? Kòman nou pa t janm kite a? Bon, ou mete m deyò, ban m rad mwen. M mete w deyò, ou te deja gen fanm nan tout ou okipe. Pi w ap gentan konn ap pran tout. Se nan lari a, mwen li ranmase m. Sa vle di tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. De kisa w ap vin di m la? Mwen talè, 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 m toujou renmen w. Kòman w toujou renmen m nan? M toujou renmen w. Li menm li t ap pou kont li, mwen menm, li nan lari, li ranmase m poutèt li menm li te nesesite yon moun. Men ou menm ki te gen plizyè moun ki t ap chofe, kounye a, poutèt yo revoke m nan travay. Ou revoke m nan kay la tou. Kounye a la, m ap viv ansanm avè l, nou trè alèz. E marye nou marye, wi, nou marye, nou marye. Atann, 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 atann. E, cheri ban m anvlòp la. E, antouka, men anvlòp sa, li gen 10 000 dola ladan l, pran l pou w ka okipe timoun yo. Swete ke ou regle yon bon bagay ansanm avè l. Sa m pral fè avèk 10 000 dola ou ban mwen an? Sa m ka fè avè l? Lè m pa t nan travay ou te mete m deyò a, ou te gen espwa ou pa t gen espwa? Ou pa konn konbyen kay la peye? Ki fè w pran 10 000 dola ou ban mwen an? M pa konn afè kay la. Ou te mete m deyò nan kay la, sèke ou te gentan gen yon lòt moun ki ta pral vin peye l. La a m ba w sa a pou w ka jere timoun yo. E mwen menm? Sa ban m 10 000 dola. Talè, talè, twòp pale anpil la, paske. Madanm, fèmen bouch ou la, pa la mari m gen pitit avè l, mari avè l, fèmen bouch ou kite m gen sese m avè l, ok? Mari w? Wi, e mari m li ye, cheri, e mari m li ye, m gen dwa. Depi kilè w mete l nan lari? Depi kilè m mete l nan lari? Si se afè k gaye w. Kite m di w ti bagay. Swa pran anvlòp la pran li, paske m ap chache lòt moun pou travay. Pa m bon ti lajan pran li, okipe de timoun yo t nan men w lan. Lè w bezwen yon bagay ou mèt pase kote l l ap ba w kòb, w ap okipe timoun yo. Kounye a se ou menm k ap di m kilè pou m pase kot mari m. Men madanm, silvouplè pran pòt la mwen silvouplè pou m. Pou m pran pòt, ki pòt m ap pran? Ki pòt m ap pran? Madanm pran pòt la. Madanm pran anvlòp la, pran pòt la mwen silvouplè. Madanm silvouplè, si se lapolis ou bezwen m rele pou ou nan kay mwen m ap rele. Ou mèt rele polis. Ou mèt rele polis la cheri. Oh, gade. Silvouplè. M pa vle tout. Humm. Waw. Nou wè lavi sa a. Lavi sa a. Lavi a gen revè. Kisa k ta di jounen jodi a? Dieline, madam Wymex, ex madam Wymex, jounen jodi a, kwè se lakay Wymex, ex mari l, li ta vin dèyè travay kote ke yo rive fèmen pòt sou li. Dieline pa t konn enpòtans Wymex. Si l te konn enpòtans Wymex, li pa t ap mete l deyò. M pa kwè pou gen mari w poutèt li p ap travay, poutèt yo revoke l nan yon travay, travay pa t pou li. Ou oblije revoke l nan fwaye a tou. Bon, medam, konsèy mwen pou nou, m swete ke avan nou aji, nou reflechi avan. Paske lavi a gen revè. Yè w te ka ap travay, jodi an yo revoke w, nou pa janm konn rezon an. Travay ou te ye yè a, byen petèt se pa travay sa a ki te destine pou ou. Travay ki destine pou ou a, li gen pou l vini. Reflechi avan nou aji. Se te zanmi pa nou, Wagens. M ale.